Gen yon nèg ki bay Bondye responsab di fèt ke l malere. Misye ap plenn. Misye di, oh, w ap mennen plwaye, m pa gon goud, 45 an m genyen, m pa gon kote pou m rete, m pa gon kay pou m dòmi. M tande w ap mache di sou nan syèl la, ou plen pitit sou latè. M pa pitit ou! M pa pitit ou! Ou mèt touye m, m pa kè! M pa pitit ou! M pa gon goud pou m manje, m pa gon kay pou m rete. Epi w ap pede pale. Ap fè dyòlè nan lesyèl, di ou plen pitit sou latè. M pa frenk pitit ou. Ou mèt touye m si w vle, m pa pitit ou. Se Pyè di, Pè Letènèl, fè yon bagay pou misye. Bondye di, misye, w ap, misye nèg sa a? Non, non, non. M pa gen anyen m ap fè pou li. Misye se bouch li l ap peye. Se yon nèg ki pa respekte moun. Epi sa ap kriye. Gade yon pakèt bon moun ki vin avè w la, ou fè yo milyonè. Mwen menm dat m ap viv, m gen 43 zan, m pa gon kay pou m rete. M pa gon kote pou m dòmi, w ap di ke m pitit sou latè. M pa pitit ou. Pè Etènèl. Sen Pyè di, Mon pè, pè a fè yon bagay pou li non, pè Etènèl. Fè yon bagay pou li, yo k fè bagay yo. Li di, m di w misye se bouch li l ap peye. Di, a, pè a fè yon bagay pou li. Di, oke, ou vle fè yon bagay pou li? Alright. Bondye di, anj Gabriyèl, pran baton mirak la, desann anba. Ou wè nèg sa k anba chemiz wouj k ap pale anpil la, al kote l. Nenpòt sa w mande, li wè l mande w, ba li l. Men atansyon, se yon moun ki maledve, li di sa l vle ak bouch li. Anj Gabriyèl pran baton mirak la, desann. Epi l bat kout misye. Li di, Mesye, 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 misye di, sa k fout genyen? Sa k fout genyen? Li di, Bondye k voye m kote w. Li di, nenpòt sa w vle mande pou yo ba w l. Misye di, a, e kounye a li fout sonje m nan. Gade kilè li fout sonje m lè m fin granmoun nan. Li di, mesye, pale anpil twòp, yo di w mande sa w bezwen. Misye di, m vle wè, m vle wè m gon karantik. Epi yo pran baton mirak la, frape nan tèt misye. Go! Karantik la bati. Misye di, gade kilè m gen karantik mwen. Alò, kilè l menm karantik la? Enferyè a. Misye di, m ta vle wè anndan karantik la, m gen mèb antik. Li frape baton an. Ko! Mèb antik tonbe. Misye di, o! Gade mèb antik mwen an. Li di konsa, e w ap gade m nan, Gabriyèl. Ou pa wè m bezwen machin? Li di, mesye, m pa konn sa w vle. Se w pou mande sa w vle. Misye di, m bezwen de Mèsedès ak yon pikòp m al nan lanmè. Mèsedès tonbe, pikòp tonbe. Misye di, M gen, ou wè m gen machin sa. Ou wè m gen bèl Mercedes sa kounye a. Ou pa wè m bezwen lajan. Ou di mesye m pa konn sa w vle. Se w pou mande sa w vle. Li di, m vle de kofrefò lajan. Youn ayisyen, youn ameriken. Make sure se ameriken pou l pa janm fini. Kow! Kofrefò tonbe. Misye di, humm. Hein, w ap vin gade m, wè m gen bèl kay sa, bèl machin sa, tout lajan sa yo. Ou pa wè m bezwen yon fanm? Yo di, mesye, m pa konnen sa w pou di sa w vle. Epi gon bèl grimèl k ap pase. Misye di, m vle wè m lan fouk fanm sa. Yo di, o mesye! Bondye di, wè, ou tande misye anba, ou tande misye? Misye di, kisa k genyen? Sa m manke? M gen lajan, m gen kay. M vle wè m lan fouk fanm sa. Anj Gabriyèl di, mesye, se yon madanm marye moun sa ye. Yo pa ka ba ou li. Chache yon lòt moun ki pa marye. Misye di, kisa m fout manke? Sa m fout manke yo menm? M gen lajan, m gen kay, m gen machin, m gen oto. M vle wè m nan fouk fanm sa. Epi anj Gabriyèl gade Bondye, Bondye di, men ba li l non. Frape tèt misye. Kow! Misye tounen yon bwat kotèks. Jiskaprezan, machin nan la, kay la la, sa konn pou ki moun li ye.